Bonjou, bonswa tout moun. Sa depan de lè ke w ap gade nou. Byenveni nan Steph Caribbean Kitchen. Jodi a nou pral prepare avèk ou. Jodi a nou pral prepare avèk ou yon salad. N ap fè li avèk pòmdetè. N ap fè salad la avèk pòmdetè, kawòt, crab legs, and n ap itilize yon ti pasta. So, n ap itilize yon mayonèz, nou itilize cream cheese with flavor onions, and n ap bezwen yon ti ranch dressing. Pou nou kapab kòmanse salad la, sa ke nou fè dabò pou nou kòmanse, w ap bezwen kwit pasta. W ap kwit li avèk yon ti kras, w ap met yon ti kras lwil doliv nan dlo a, yon ti sèl, w ap byen kwit li, epi lè w, paske nou bezwen pou l frèt, nou konnen nou pral mete mayonèz ladan, nou pa ka mete mayonèz la tou cho ladan l. So, n ap bezwen ti pasta. M p ap fè tout paske m pa vle li gate. Mwen gon lòt salad la deja. So, nou mete yon ti pasta, pa twòp pasta. Nou mete yon ti pasta, nou pa mete too much, paske fò l frèt. Dabò ou kwit yo, lè yo fin kwit, ou mete l nan frijidè. Paske sa se nan frijidè m retire tout bagay yo la. And next, nou avanse avèk crab leg. Sa se crab leg, sa se meat lan, nou pran vyann nan, nou mete l ladan l, and nou mete pòmdetè. Si w vle, ou gen dwa fè li avèk janbon, ou gen dwa fè li avèk turkey breast. So, whatever sa ke w vle, ou kab itilize ladan l. So, nou mete tout bagay yo ansanm, and make sure ke nou bouyi yo avèk sèl pou l kapab gen gou. And next, nou mete yon ti zonyon ladan l, nou rache yon ti zonyon piti piti, nou rache yon ti piman dous, nou mete ladan l, and nou mete yon ti pèsi ladan l. So, se avèk sa nou pral fè salad nou. E ke kounya la, nou mete mayonèz la ladan l. Nou mete mayonèz. Nou mete yon bon ti mayonèz ladan l. Aprè mayonèz la, nou mete yon ti ranch dressing ladan l. Ranch dressing nan ba l bon gou tou. E sa se yon bon dressing li ye. Gen plizyè kalite dressing, but nou itilize ranch dressing nan nan salad nou an. Nan potato salad nou an. Pasta potato salad, actually. So, li pa sèlman potato salad, li gen pasta sa. Epi nou mete yon ti cream cheese ladan l. Nou itilize sa ki gen flavor onions lan, paske li bay pi bon gou toujou. Nou mete l ladan l. And mwen renmen mete fwomaj La Vache qui rit nan salad mwen yo, paske l bay bon gou. E nou mete yon grenn La Vache qui rit paske l pa anpil. De la etan, sa ke m pral ajoute pou nou, m pral ajoute yon ti, mwen pral ajoute yon ti, m ajoute yon ti kras piman pike. Si m te genyen piman vèt, mwen t ap rache, men domaj mwen pa genyen piman vèt e ki frèch, mwen mete yon ti kras tou piti. M pa met anpil, men si m te genyen, m t ap annik rache piman de preferans. Kòm mwen pa genyen piman an, sa va. And mwen met yon ti kras white pepper ladan, yon ti kras pwav tou piti nou mete ladan l, pa anpil, ou met yon ti kras pwav tou piti ladan l. E ke la, nou pral melanje tout bagay yo ansanm. Nou pral met, m ap chanje gloves an, m ap chanje l. M ap mete yon lòt gloves, and then pou m kapab mikse li, paske m pa pral nan mikse li avèk yon kiyè, m ap just mikse li avèk gloves lan pou l pi byen mikse. So la, nou kapab wè, ou mikse li, se yon ti salad ki vrèman gou, li gen La Vache qui rit, li gen, what the call it, li gen cream cheese ladan, li gen mayo, so nou gentan gon ide ke se yon salad ki pral gou. Avèk sa nou konbine pou nou fè l yo, nou gentan gon ide ke se yon salad ki pral vrèman bon. Paske cream cheese la pou kont li, li gen yon bon gou. Ranch dressing nan gen bon gou. And mayonèz la ankò, La Vache qui rit ankò, nou gentan gon ide ki jan salad sa pral bon. Se yon salad ki trè bon. E ke m pa mete sèl ladan, se paske m gentan konnen m te bouyi pòmdetè mwen avèk. bon kantite sèl. E lè m di bon kantite sèl, sèl mwen konnen ka fè l gen sèl. Epi mwen mete pasta mwen te bouyi avèk yon bon ti sèl. Sa vle di nou konnen crab legs lan tou li gen sèl. And then dressing yo, tou sa yo gen ti gou pa yo. So guys, se salad la sa. Nou kapab wè kijan salad la look good. Se menm jan tou, li gen vrèman, li gen bon gou tou. So la, n ap vini avèk mwen. And n ap vini avèk mwen, m ap mete l nan asyèt pou nou wè. Se yon salad ki gen bon gou. Pa gen yon moun ki eseye salad sa ki p ap renmen l. I love it. Moun lakay mwen renmen l. And li fèt trè, trè fasil. Li pa pran tan pou l prepare ditou. So, se sa ke nou rele yon salad, nou rele li potato salad and pasta. So, because you mix both of them, and n ap gen pou nou yon salad ris sou channel la tou. Salad nou fè avèk pòmdetè, kawòt, avèk bèt wouj. N ap gen youn trè byento. Jodi an, se sa ke nou fè pou ou. Nou wè ke li look good. And so, pa bliye abòne avèk nou and then kòmante. So, mèsi paske ou abòne avèk Steph Caribbean.